Salut, salut mes amours, kòman nou ye, kòman nou ye? Nou konnen deja, se zanmi pa w Miss Herbine Chipiro ki antre ankò yon fwa lakay nou. Jodi a nou vin fè yon ti dyalòg avè w, n ap brèf, ou konnen, jodi an dimanch, nou pran swen le tan pou nou fè yon ti dyalòg avè w k ap trè kout, ok? Jis pou nou pa kite w sèch, paske ou konnen ti jou off la nou genyen, se lè sa pou nou fè tout sa nou gen bezwen, mes amours. Jou yo vrèman plen nan men m, vrèman pa gen tan. Tankou m te di nou, na eskize m si nou wè m pran du tan pou m lage videyo pou nou. Men nou konnen ke osito ke m gen posibilite, m ap toujou beni nou, m ap toujou lage yon ti bagay pou nou. Ok, jodi a kisa m vle pale avèk nou, sitou pou medam mwen yo k ap dekouraje. Ok, m vin di w jodi a, premye so pa so. Ok, premye so pa so. Ou te gen nan yon relasyon, sitou mesye yo tou sa konn rive, ou nan relasyon, ou tèlman pran yon move bif nan relasyon, ou dekouraje, ou di ke bon, ou pa nan relasyon ankò, ou pa nan bagay sa, ou p ap viv, ou bay vag, ou santi ke ou vin kite lè sa depresyon ap anvayi ou, le stress, tout sa. Kite m di w yon bagay, ok, mes amours. Mesye dam, ok, se pa kesyon de fi sèlman, li konsène gason tou. Kèlkeswa relasyon ke ou t ap mennen ki te yon lanfè pou ou, ok, ou t ap viv avèk yon moun, pou yon rezon ou lòt ke relasyon pa ka kontinye, nou separe oubyen nou divòse. Kite m di w, pa panse ke tout est fini, pa di ke, o m kite sa, m pa ladann ankò, mwen, kòmsi mwen fin viv, mwen, kòmsi m pa gen anvi viv ankò. Non, gabèl ou bay. Ou wè, otomatikman, moun ki soti nan vi w lan, li vin tankou yon konpayon de vanjans pou ou. Ou konn poukisa? L ap atann ke ou toujou chagren. L ap atann ke ou pa janm, depresyon anvayi w. L ap atann ke ou pa janm ere, ou pa janm happy. Ou toujou sou strès, ou toujou boude, ou toujou bagay, paske osito ke li ta wè kòmsi w ap malmennen, ou vin lage, ou megri, ou vin lèd, ou li pi kontan paske li di, wo, li ganye konba, se ou ki te tout pou li. Non, kite m di w sa. Ou pa tout, kòmsi li pa tout pou ou. Ok? Se pa paske li soti nan vi w pou konnen ke lavi w fini. Non, lavi w pa fini pou sa. Kèlkeswa nèg oubyen yon fanm ke w te gen nan vi w, ki te nan vi w. Ok? Le fi si ke relasyon pa ka mache, l vire do l ale, ou bay dèyè de ta pou di wouyy, lavi kontinye, ou mete charyo sou do w, ok, ou mete tay ou, kon di moun yo, pran talon nan tay ou, ou mete senti w nan ren w, ou di ok, lavi kontinye, ou avanse. Se pa paske m te tonbe nan premye relasyon m kite m kouche atè a, m pa leve, m pa fè efò, no. Okontrè, si m te tonbe nan yon fason ki te vrèman dwòl, ok, kounye a m pran men m. Si te gen bagay lakay mwen ke m te neglije, kounye a m pran men m di an avan. Ok? M bay tèt mwen yon lòt oryantasyon. M panse yon lòt jan, m reflechi yon lòt jan, m aji yon lòt jan. Petèt si se feblès mwen ki te konn fè fi ou di mwens yon gason ap fè m soufri, no, m mete karaktè m an evidans, ok? Gen de bagay lè m avèk yon gason oubyen kèlkeswa fi m gen nan vi m kounye an, mwen di bon, kèlkeswa, li te mèt an jwèt, lè l ap pale avè m, respè avan tou. Respè avan tou. Depi nan relasyon pa gen respè, relasyon p ap avanse. Paske yon fwa ke gen respè, moun nan li respekte w, gen bagay li konnen ke l pa ka fè w, li konnen otomatikman ke l fè w, li p ap fè w byen, ok? W ap kite sa. L ap gen yon respè. Dayè depi w gen respè pou moun nan, ou gentan konnen gen bagay ke l pa renmen, ou p ap fè l li. E li sipoze resipwòk, kèlkeswa relasyon ke ou genyen avèk yon gason, oubyen yon gason genyen avèk yon fanm, li sipoze, respè a sipoze resipwòk. Tout sa ke w ta renmen m ofri yo, ou menm toujou fè an sòt ke pou ofri m yo. Ok? Paske le pli souvan nou toujou gade yon bò, yon side. Ban m yon egzanp. Si w gen yon relasyon, ok? Relasyon sa, li a 50, lòt la a 100. Ou konn sa k pase, li panche. Pase gen yon bò ki pi peze ke yon lòt. Men lè l 50 50 la, m p ap ba w manti, li ekilibre. Ok? Li ekilibre, li ekilibre, l ap mache. M pa di ke pa gen moun ki pafè, nou tout ap fè efò pou n sovgade relasyon nou. Men n ap chache le meilleur de moun nan. Lè nou avèk yon moun, n ap chèche kòmsi tout sa ki ka fè nou byen nan relasyon an. Lè ou gen yon relasyon avèk yon moun, ou pa ka gen yon moun ke ou ansanm avè l, nou tankou de bourik nan kay la. Nou tankou, kòmsi m ta di w, gason pa konn kijan pou l pale a fi an, fi an pa konn kijan pou l pale avèk nèg lan. Menm si ou di moun nan yon senp pawòl, li reponn ou sovajman. Waw! Bon mwen menm, sitou mwen menm de nati, m pa renmen nèg ki brit. M pa renmen gason ki sovaj. M di Bondye mèsi paske l ban m yon mari, tout jan m vire l, li bon, ok? Li trè saj, ou mèt te wè l ap monte vwa l la, lè l monte vwa l, m mete m mwen menm m douse, m mete m desann, paske ou konnen gason rete gason. Li monte vwa l, lè m wè l ap pale, m pa okipe l, m pa pale tou, paske depi nèg la li fache, si l fè yon bagay, ou te fè l yon bagay ke ou pa t sipoze fè l, li santi sa deranje l, petèt se yon bagay ou te deplase, ou te pran, otomatikman ou wè l fache, l enève, ou menm ou pa fache tou. Depi ou fache, li vin tounen yon bonm, nou vin fè diskisyon kounye a, bagay ke nou te ka rezoud, nou vin difisil pou nou rezoud nou, paske kounye a nou toulède an kolè. E lè ou an kolè, nou chak ap di sa ke nou pa dwe di. De ce fait, kite m di w, kèlkeswa relasyon ke w ap mache, lè w renmen moun ou avè l lan, fè an sòt ke pou relasyon an mache byen. Respè a sipoze mityèl. M respekte w, ou renmen m, m renmen w. Dayè depi w te antre nan vi m se paske m te renmen w, depi w te vin, mwen te vin nan vi w, se paske nou panse ke sa te ka mache. Otomatikman ke moun nan kòmanse ap maltrete w, l ap di w vye betiz, l ap di w vye pawòl, li pa gade w pou anyen nan ka la, sa vle di pa gen relasyon ankò. Pa gen lanmou ankò. Ok? Lè sa w oblije panse yon lòt fason. Sa fè m ap ankouraje kèlkeswa moun ki nan relasyon avèk yon moun. Moun nan vire do l li ale, kit ou te marye, ou te gen pitit a yon moun, li vire do l ale, lavi kontinye. Pa di paske moun sa te nan vi m, li kite m, m p ap pran yon moun ankò, m p ap fè relasyon ankò. Wi, m ap pran yon moun, men m ap konn ki moun m ap pran. Lè m ap chwazi, m ap make sure ke moun mwen chwazi a, li vrèman vre, li vo. Ok? Moun sa a ke m chwazi a, m konnen se moun pa m nan, se pwototip pa m nan. Ok? Pou m evite erè k te pase a lepase, m korije erè m te fè nan lepase a pou sa pa repete ankò, epi m di an avan n ap mache. Ok? Mes amours, pa janm nou tonbe nan yon relasyon pou nou di n ap kite sa. Non, se pou nou, se okontrè, se pou mete w erez, se pou jwenn yon moun ki fè w erez nan relasyon, moun ki te kite w la pou l wè ke se li k pa t konprann ou. Paske tout sa k pa bon nan zye yon moun, tout sa k reprezante yon poubèl nan zye yon moun, li se yon ò nan zye yon lòt. Petèt moun ki te nan vi w la, li pa t konn enpòtans ou, li pa t konn valè w. Se nan men yon lòt fi li pral konn valè w. Se nan men yon lòt gason li pral konn valè w. Se lè sa kounye a li pral anvi genyen w ankò, lè sa l ap two ta. E lè moun ki nan vi w lan se pou mete tout ou menm avèk moun nan pou nou viv, pou relasyon an mache. Se te ti konsèy sa m te pote pou nou. Si w te renmen ti konsèy sa, n ap ankouraje w ban n yon like, abòne si w poko fè sa, ou p ap regrèt. N ap tann ou pou yon lòt pwochèn videyo. Bye mes amours.